ti koze avèk Jen. Mèsi pou tout moun ki gentan branche yon ti koze avèk Jen, ti koze pa w. Alò, pa bliye pataje yon ti koze avèk Jen avèk tout zanmi w ta renmen konnen ki ta kapab enterese a gade yon ti koze avèk Jen. Yon ti koze avèk Jen, nou konn sa l ye deja. Donk, jodi an, mes amours, m ap di nou mèsi pou tout moun ki deja abone a channel YouTube mwen, ki se Jen François, ke n ap gade aktyèlman. Mèsi a tout moun ki deja fè sa. E ou menm si w poko fè sa, alò m ap envite w al fè sa koulye an. E se konsa ke nou kapab ban mwen love la. E m ap di tout moun, tout moun, tout moun ki ap ankouraje m kontinye fè sa, mèsi pou ankourajman nou, mèsi pou tout bèl pawòl ke nou ban mwen, e mèsi pou kòmantè nou yo, tout moun ki kite kòmantè yo. M ap di nou mèsi, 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 mwen p ap lage, m ap kontinye jiskaske mwen pa kapab ankò pou m fè nou plezi. Donk, jodi an, nou pral pale de yon fanm ayisyèn ki ap fè yon bèl bagay nan kominote an. Mwen menm se konsa m ye, depi m wè bagay la bon fòk mwen pale de li. Alò kiyès li ye? Nou pral pale de madam Florence L. Lotche. Florence Duré, nou konn kiyès li ye. Donk Florence Duré, nou pral pale de ou menm, nou pral onore sa nou wè w ap fè nan lakou kote ke w ap viv lan. Hey! Pral gen bagay timoun. Mwen menm, bagay mwen wè la lotrejou mwen pa ka pale. Hein, m pa ka pale. Hey! Medam yo pa vin pou lapè ditou non. Medam yo pa vin pou lapè. Byen ke mwen wè medam yo pa vin pou lapè, mwen menm mwen renmen sa lè yo pa vin pou lapè paske yo se fanm vanyan, y ap brase, y ap chèche tout bon bagay pou yo pote pou nou. Kisa l ye mezanmi, nou kapab wè ke Florence ouvri yon salon kwafi, yon salon de bote, m kapab di, nan peyi Miami kote ke l ap viv. Mezanmi salon bote sa, c'est du jamais vu nan kominote ayisyèn nou an. Du jamais vu? Hey, sa m wè m pa ka pale. Guys, m pa konn si nou te wè salon sa. M pa konn si nou te wè à l'intérieur ki dekore tout de rose. Sa k bèl lan, anndan salon an, ou jwenn kote pou fè cheve w, kote pou fè pye w, ou ka achte cheve, ou ka achte krèm pou po, savon, tout sa, gen yon bar pou sèvi, e osi gen yon ti salon de masaj, salon pou fè fasyal osi. Mezanmi, sa se pa yon ti mens afè non, se pa yon ti mens afè. Mwen menm, sa ke m ap di, mwen twouve ke se yon fanm ki vrèman li genyen sa nan li menm, afè fanm dafè la, li genyen sa nan li menm. Wi, li genyen sa nan li menm ki fè ke m kapab wè ke m oblije pale de sa. Paske depi ke se yon fanm k ap fè efò, yon fanm k ap fè bagay ki byen, mwen twouve ke se nòmal pou m pale de sa. Poukisa pou m pa ta pale de sa? Paske sa fè nou wè ke fanm ki pati nan peyi etranje, ayisyèn nou yo de nos jours, nou wè ke yo pa vin pou lapè ditou, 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 medam yo, se brase y ap brase. Bon, gen anpil tou k ap fè komès sou Facebook, k ap degaje yo, k ap brase. Nou wè medam yo ap brase, medam yo pa vin pou lapè. Men kounye a n ap kontinye nan menm branch, nan menm liy Florence Duré an, mezanmi, nou kapab wè ke Florence fè anpil pwogrè. Pwogrè nan koze biznis. Non sèlman li gen restoran La Fourchette, kounye an la li genyen salon coiffure ki rele Risqué Collection. Mon Dieu, sa se pa yon ti mens afè. Sa m wè la, gen lajan k depanse. Gen lajan k depanse guys, e lè ke moun nan ap fè efò fòk nou kòmsi ba l sa k pou li an. Anpil efò fèt. E sa m ap gade la timoun, li pa yon bagay piti non. M pa konn kote Florence jwenn pil lajan sa yo timoun, men mwen konnen ke li ap fè yon bèl travay e mwen konnen tou ke sa l ap fè an la, m poko wè l. M poko wè l nan kominote nou an non. M poko wè l. Alò, pou m di nou byen, lè ke m wè medam yo ap fè jan de travay sa yo, m renmen sa. E gen anpil kritik dèyè salon bote sa ki rele Risqué Collection ke Florence ouvri an. Gen anpil pale anpil, ki pale anpil li ye daprè sa m tande. Gen moun ki di ke poukisa se lè Blondine gen ide ouvri salon, Blondine ap ouvri salon, Florence gen ide a tou. Eske nou panse sa moun yo di an se reyalite guys? Oubyen se buzz pale anpil yo bezwen fè? M pa konnen. Alò e poutèt sa k fè m di ke lè m fè emisyon yo kite kòmantè nou anba emisyon an pou nou di sa nou panse. Eske nou panse ke akoz Blondine ouvri salon l lan ki fè Florence ouvri pa l lan tou? Paske se sa m tande k ap pale sou tout rezo yo, se sa m tande k ap pale. Donk bay ide pa nou anba emisyon sa. Di m kisa nou panse. Mwen menm pèsonèlman mwen wè se yon bèl bagay l ap fè e moun nan gen dwa pou l fè sa l vle avèk kòb li, pou l ouvri biznis ke l vle, men m pa konnen si youn ap gade sou lòt, mwen m pa la pou m wè sa, mwen wè ke inisyativ ke li pran, mwen wè ke l trè bon, se sa ke m wè. Alò si nou panse ke se akoz ke Blondedy Ferdinand ouvri salon de beauté l lan ke Florence ouvri pa l lan tou guys, fè m konnen. Gen moun ki di tou ke se akoz Blondine te rantre nan koze chante ke Florence rantre nan koze chante tou, fè m konnen. Gen moun ki di tou, menm mak machin Blondine genyen se li menm Florence genyen, mezanmi si se vre, fè m konnen, mwen menm mwen pa konnen. Si medam yo se an konpetisyon yo ye, si youn ap gade sou lòt, m pa konnen. Alò, moun ki fanatik Blondine, kite kòmantè pa nou. Moun ki fanatik Florence, kite kòmantè pa nou, fè m konprann kisa nou panse de sa ke mwen vin pale la. Sèl sa m kapab di mwen menm bò kote pa m, mwen wè ke gen yon bon travay k ap fèt nan medam yo nan HMI la, mezanmi. Nou kapab wè medam yo se sou biznis yo ye. Medam yo pa la jis pou chante sèlman, yo la sou biznis, yo pa vle si yo mouri demen yo pa ka chante ankò, pou pitit yo kapab jwenn bagay pou yo eritye, pou yo kòmsi m ta di w revann bagay manman yo te kite pou yo an eritaj, se pa jis chante chante sèlman. E m twouve ke se trè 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 byen. Donk, bò kote pa m, mwen apwouve salon coiffure Risky Collection de Florence lan, mwen apwouve tout, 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 tout bèl bagay mwen wè ke li ap fè. Paske yon moun ki pati nan peyi etranje, depi ke w jwenn pou pa travay avèk blan ankò, pou degaje w pou bay pwòp lòt moun travay, mwen se yon bèl bagay li ye, alò m ap ankouraje Florence pou l kontinye fè sa l ap fè an. M ap ankouraje Florence pou l kontinye kenbe la, pa lage, pe enpòt kritik, pe enpòt pale anpil, pe enpòt sa l ta ye an, kontinye, pa gade sou sa moun ap di de ou, cheri m nan, avanse! E sa l ye, li pa lòt bagay ankò. Alò, mes amours, mwen di nou deja kapsil yo pa long. Kapsil yo pa long, se pale nou vin pale de sa ki bon nan kominote an, se pale nou vin pale de bagay nou wè ki pozitif nan kominote an, nou pa la pou nou vin kritike anyen. Nou la sèlman pou nou vin pale de sa nou wè ki bon. Alò, kite kòmantè w anba kapsil sa, di m kisa w panse de salon Florence lan, kijan nou wè l, èske li rive sou nou, ok? Mwen pa nan konpetisyon avèk pèsòn moun, donk mwen jis la pou mwen pote de kòmantè ke mwen wè ke si bagay lan fè m plezi m ka pale de li, mwen pot kòmantè sou li. Si l pa fè m plezi tou, m ap koud bouch mwen, m p ap pale. E konsa li ye. Yes mes amours, alò kounya la, se devwa m pou mwen envite tout moun ki poko janm abone a channel YouTube mwen an, al fè sa kounye a. Men ni, ou kapab wè l afiche la, al fè sa kounye a. E si w poko abone tou, kisa w ap tann pou fè? E menm salon kwafi Florence la ke m ap pale an, men ni nou kapab wè tout bagay yo la, n ap vizyone, si moun ki pa t gentan wè kèk bagay, men m mete l la pou nou gade. Alò, pwofite mes amours, pwofite pataje emisyon sa avèk tout fanmi nou, tout moun pwòch nou, voye yo vin gade yon ti koze avèk Jen. Paske yon ti koze avèk Jen, se koze pa w li ye. Alò, nou p ap rete twò lontan, m ap di nou mèsi paske nou te la, mèsi pou love lan, mèsi pou tout, tout ankourajman ke nou ban mwen pou m fè sa m ap fè an. Mèsi anpil mes amours, je vous adore, je vous adore, e m ap ban nou randevou yon pwochèn fwa pou yon lòt ti koze avèk Jen. Je vous dis bye bye, à très bientôt.